Bonjou, bonswa, bon aprèmidi, sa depan de kilè, ki kote n ap gade videyo sa. Avan mwen kòmanse, m ap di nou byenveni sou chanèl mwen an. Mwen se Lench Cove, mwen gen 23 zan, mwen marye, mwen gen 4 an maryaj. Mwen avèk mari mwen ansanm pou 8 an, depi 2011 nou ansanm. E nou gen yon ti bebe ki gen 1 an. E mwen menm, mwen se yon etidyan, I'm a student, and mwen se yon manman, mwen se yon madanm, madam. So, m swete nou byenveni sou chanèl mwen an. Kòm mwen t ap di an, aktyèlman la, mwen, well, mwen soti Pòdepè, mwen fèt Pòdepè, men mwen te abite Latòti, Pòtoprens tou, and stuff, paske papa mwen se moun Latòti. So, mwen vin isit a laj de 10 an. So, si nou wè m ap pale, m ap di konsa, se paske mwen panse depi m di kreyòl lan ap tonbe sou mwen, like, m ap chonje plis bagay. But, m pa kwè sa se vre. But, se konsa m panse. Well, yeah. So, kòm mwen t ap di an, mwen soti Pòdepè, mwen vin isit a laj de 10 an. E aktyèlman la, mwen abite Alaska, mwen gen 2 semèn depi mwen Alaska, mwen avèk fanmi mwen. Men se Florida nou soti. Se Florida mwen leve, e mari m tou. Lè mwen fin marye, mwen vin, mwen al abite Georgia. So, kounye a mwen Alaska, mwen avèk mari m, pitit mwen. So, mwen swete nou renmen paj la. Mwen swete nou abòne sou chèn nan pou nou, si nou vle wè plis videyo, paske mwen nouvo sou YouTube. E moun ki gen kesyon, kòmante anba videyo a. E pataje videyo a. So, dèske mwen gen 2 semèn, dèske m ap abite Alaska, mwen gen anpil bagay pou m montre nou. Kote m ap abite an, mwen abite an, li nouvo pou mwen. Paske, menm lè Georgia te konn fè fredi, men nyèj, bagay sa m wè deyò a, I don't know. Yeah, so, men sa m te panse avan mwen vini Alaska, mwen te panse, oh, lè moun ap pale de Alaska, ou panse se sèl glas, ou wè ti kay igloo yo, ou wè moun ki gen gwo jakèt sou yo, tout bagay sa yo. Se pa sa l ye. Se pa sa l ye ditou, ditou. Gen kay, gen tout bagay, men gen glas, gen nyèj deyò a. Lè mwen te fenk vini an menm, like, nan jou swa m te vini an, li t ap fè lapli, li t ap fè lapli, yon ti lapli, men se lè mwen leve, m wè yon bann nèj tout kote, mezanmi. Gen yon bann nèj sou machin nan. Men gen kay, gen kay, pa gen igloo la, gen kay. So, m pa konn kòman, I don't know what to say. So, nèj tout kote, sou tout kay, sou tout lari an, moun ap kondwi, se tou piti pou tou piti moun ap kondwi pou yo pa fè aksidan. So, apre mwen gen, bon, mwen 3 jou la, well, nou te rete nan yon otèl lè nou te fenk vini an paske nou potko gen kay nou an, kote nou pral rete, tout bagay sa yo, paske nou te sipoze, nou t ap try pou nou fè sa ki plis enpòtan, tankou, like, al chache kay nou an, kote nou pral rete an, lòt bagay sa yo. So, apre 3 jou sa a, nou arive gen kay lan. Men lè nou te vin Alaska, se pa bagay nou te pote konsa. Nou pa tèlman renmen. Nou panse n ap soti Georgia and stuff. Se tankou, nou jete tout bagay yo, men yon sèl bagay nou kenbe se kabann nou avèk yon televizyon nou gen. So, kòm mwen t ap di an, si te yon bagay sa nou vrèman enterese, abòne avèk chèn nan, like li, share li, e m ap poste plis videyo sou sa, e m ap pale plis sou sa. Mwen panse sa se yon bèl opòtinite pou nou wè. hopefully mwen ka chanje ide nou de Alaska, paske menm manman mwen, menm papa mwen, tout fanmi mwen, yo panse se sa li ye. Men se pa sa li ye. Nou, m panse se tout, pifò moun ki konsa, like, lè yo wè yon bagay nan TV, yo gentan panse se sa, yo panse se sa li ye, until yo vini kote an, yo di, oh, ok, se pa konsa li ye ditou, ditou. Mwen menm, se yon bagay mwen plis pè dèske m t ap vini la. M t ap vini la paske m pa konnen si gen magi, si gen bagay pou m fè epis, paske mwen menm, fredi bagay deja nan kò m, epi lè fini pou m manje manje san gou. Sa se yon bagay m pa t fin kontan. But, apre sa, lè m al nan shop, mwen wè bagay sa yo, m di, oh, ok, mwen santi mwen sove, mwen delivre, paske m di konsa, ok, I'm safe. Manje yo ap pral gou. Lè m fè manje l ap pral gou. Like, m pa bezwen enkyete m de epis, tout bagay sa yo. So, yon lòt bagay ankò. Mwen panse pa t gen beauty supply paske li trè enpòtan pou yon moun fè cheve w, pou konnen gon beauty supply la pou si w bezwen al fè cheve w, tout bagay sa yo. Yeah, but gen anpil beauty supply, espesyalman kote m rete an. Gen Walmart, gen tout bagay nèt. So, aktyèlman la kay nou a vid, li gen kabann nou an, epi li gen bèso ti bebe an. Aktyèlman la se nan chanm ti bebe a mwen ye, m ap filme videyo sa paske ti bebe a ap rapousuiv mwen tout nan kay lan, l ap chache kote m ye, li avèk papa li anba a. Mwen gen anpil bagay enterese pou m pale avèk nou. Pou m moutre nou tou. Paske mwen menm, mwen renmen al nan gym nan anpil, mwen renmen work out a lot. Paske mwen panse sante vrèman enpòtan pou nou kenbe sante nou an byen. Mwen menm, e pa pou sèlman sante m al nan gym nan, paske m renmen lè m mete, kòman yo di sa menm, bathing suit. Kòman yo di bikini menm? Pou bagay pou al nan plaj and stuff like that. Mwen renmen pou kò mwen, like, sa fè ou ti jan pi fyè lè w mete bagay, lè w mete yon bagay sou ou, lè w wè, like, ti vant ou plat. Just, yeah, bagay. So, yeah, so, lè mwen te fin fè pitit la, mwen motive anpil pou m al nan gym nan paske lè w fin fè pitit, like, kò ou pa nòmal ditou, ditou. Vant ou gwo, tout bagay sa yo. Chans pou mwen, se anpil pwa mwen te peze, men mwen pa, menm lè m te peze anpil pwa, men mwen pa tèlman gwo, gwo, gwo. Gwosè a, se nan sen mwen i plis ye. M gon ti kal nan vant mwen, wi, men li difisil pou l ale paske se yon sezaryèn mwen te fè. M ap pale plis sou sa sou lòt videyo yo. So, mwen vrèman kontan paske vlogging se yon bagay mwen te vrèman vle fè depi lontan. Men, kòm mwen t ap di an, mwen vrèman timid, espesyalman lè w chita nan yon chanm epi w ap pale a kamera, w ap di konsa, oh, oh, apa m fou. Se yon sèl kamera la. Kamera pa ka pale avèk mwen epi lè fini men m ap pale avèk kamera. So, m te panse sa te yon ti jan bagay la pou mwen. So, but, ale ale, mwen konnen m ap abitye epi I'm gonna get better at this. So, kòm mwen t ap di an, mwen ta swete nou abòne avèk chèn nan, like li, share li, pataje li, epi gon ti klòch bò kote anba videyo an ki make notifikasyon, epi sonnen li pou mwen, pandan n ap sonnen li, peze li. So, m ap di tout moun mèsi ankò yon fwa, moun k ap gade videyo, moun ki pral gade videyo a, mèsi e a la prochèn.